Zanmi yo, aswè a, nou nan yon sware espesyal. Yon sware kote nou ap fè yon aktivite pou yon evènman nou ap planifye depi kèk tan. Entansyon mwen, se konekte zansèt nou yo, drapo nou an ak lansman liv Lakou Delivrans ki sòti anba plim Freo Pierre, epi pwofite okazyon an pou mwen pale avèk nou sou divès etap komisyon an te swiv pou nou rive kote nou ye jounen jodi a. Menm si nou pa te prezan nan tan kolonizasyon an, nou ka di ak sètitid, zansèt nou yo te gen yon rèv. Non sèlman pou yo sòti nan lesklavaj, men tou pou yo trase yon wout pou jenerasyon ki ap vini yo. Se ladan nou jwenn idantite nou, fòs nou kòm moun epi kòm pèp jouk jounen jodi a. Prensipal senbòl kontinite sila a, se drapo nou an. Li la non sèlman pou l raple nou sakrifis zansèt yo te fè pou nou, men tou pou nou rapousuiv wout yo te kòmanse trase a. Mwa sa a, se mwa kote nou selebre drapo nou an. Se yon fason pou nou sonje zansèt yo, epi tou prezante nou moun tout suiv tout wout zansèt yo te trase jouk nou rive jounen jodi a. Lè Komisyon Literati ak Kilti a te chwazi kategori woman pou louvri pri literè Akademi an nan lane 2023, nou pa te konnen ki otè ki ta pral loreya nan konkou sa a. Te gen plizyè otè ki te vini ak plizyè liv, men jiri a te chwazi Lakou Delivrans. Lakou Delivrans ki chita sou eritay vodou zansèt nou yo te kite pou nou an. Men etap komisyon an te swiv pou nou kapab rive kote nou ye jodi a. Pou mwen pale sou divès etap sa yo, mwen ap di, an premye, pri literè a pote non Pri woman Émile Célestin Mégy. Rezon an, se paske Émile Célestin Mégy se premye ayisyen ki te ekri yon zèv nan kategori rakonte, an franse n ap di récit, nan lang kreyòl ayisyen an. Liv la te rele Ale Vini Mirak, li te pibliye nan ane 1946. Pi plis toujou, nou te louvri konkou a pou ekriven toupatou. Sèl kontrent nou te genyen, se te pou moun sa yo te ekri nan lang kreyòl ayisyen an. Nou te resevwa 22 maniskri. Apre nou te fin evalye yo dapre kritè komisyon an te tabli, moun sa yo, yo te al nan men moun ki te nan jiri a, ebyen, jiri a li menm bò kote pa li, moun ki te ladan, se Jany Beaugard, Lionel Auguy, Pauris Jean-Baptiste, Jobnel Pierre epi Lenous Supplice. Moun sa yo, se anseyan epi ekriven. Pi plis toujou, se atizan kreyòl anndan òganizasyon ki ap travay pou avansman lang kreyòl ayisyen an. Alò, n ap rapousuiv pou nou di, moun sa yo, yo te fè tout travay sa yo, menm si nou te ba yo yon peryòd de tan trè kout, yo te fè li nan yon tan limite. Yo te fè travay sila a kòm benevòl, epi yo te ba nou yon sipèb bèl travay. Nou ap di yo mèsi ak tout kè nou. Fin chwazi liv la se youn, men pibliye a se yon lòt koze. Nou te sikile yon lèt pou n te jwenn yon enprimri ki pou fè travay enpresyon an pou nou. Nou te chwazi kat. Ebyen, mezon komès sa yo, yo pa te janm reponn lèt nou te voye ba yo a. Sa vin lakòz Educavision rantre nan batay la. Educavision mete ekspètiz li a dispozisyon Akademi Kreyòl Ayisyen. Li te fè montaj liv la benevòlman. N ap di mèsi Educavision. Fin fè montaj la pa di tout. Fòk te genyen yon enprimri pou enprime bèl liv sa a nou ap gade devan je nou an sou ekran an. Se nan moman sa a, Raymond L. Justin, manm Sosyete Koukouy nan Boston, vin monte teren an pou li akonpaye nou benevòlman jouk nou rive voye tout bwat liv yo lakay tout moun e prezantman tout moun resevwa liv yo. Mèsi anpil, Raymond Justin. Se sèten, si gen enpresyon, fòk gen lajan, paske enprimè a p ap fè anyen gratis pou nou. Kòm nou konnen afè lajan an, jan nou resevwa l nan men Leta ayisyen an, li pa sifi pou n ta fè yon kalite travay konsa, nou te oblije al mande plizyè òganizasyon, n al frape pòt yo pou yo kapab vin pote lamen fòs. Òganizasyon sa yo, se Sosyete Koukouy, Samedi Littéraire Haïtiano-Canadien, KEPCAH, Espas Kreyòl, HAFEC, Comalak epi Sant Narive. Yo tout, yo te kare zèpòl yo pou yo te ede nou peye enprimè a ki rele Country Press. Enprimè sa a, se nan Massachusetts li ap fonksyone. Nou voye yon chay remèsiman pou tout enstitisyon ayisyen sa yo. Yo tout se bon Ginen, epi menm jan zanmi nou, kanmarad nou, Jafrikayiti, Jean Sainvil abitye di l, se depi nan Ginen, bon nèg ap ede nèg.